cheri. Kòman w ap santi w? W ap viv a yon nèg nan kay pou l ap pran yon lòt fanm vin met anndan kay la. Nan boul fim la, sa di wi. Granmè, konnen m kriye maten, midi e swa. Jou an, m pa dòmi, m pa ka fèmen je m, m fè nwit lan blanch. Li menm menm l ap wonfle. Li pa menm pran lapèn nan nwit lan, li te ka di m cheri, sorry, bagay sa yo. Eh makomè pa bagay mezanmi. Makomè, kalme w, kalme w. Bon, ou konn kisa m pral fè. Mezanmi makomè, ou gen pwoblèm wi. Jan w konn ap bagay anndan lakay ou, jan w konn ap pale lè w lakay la w ap di m men kisa, men kisa, ka pa la pi mal wi. Pa jwèt non, sa son wonte wi, pou yon jèn fi tankou m, m ap travay, gade kay mwen, pou yon vakabon vini, pou l pran fanm ni vin met anndan kay lan, prezante fanm ni mwen menm se sè l. E pa jwèt non. Pou pwòp matlòt w ap viv sou menm twa avè w, nan menm kabann. Non, non, e pa bagay sa pa ka fèt. Ban m di w, wè kou bonèt mwen chavire, m ap misye, m pa kwè l ap la ankò. E l p ap ka sipòte m. Ou tande l ap di m maledve, gen de bagay m fè k pa bon. Mesye w konn kijan m ye. Nan moman la m damou, m renmen l, oke, feblès lan, oke. Tolerans, w ap tolere. Men, kou w konn kòman m ye, kou pa, kou lòt bò m nan moute m. M ka fè yon fen ansanm avè yo toulède. Kounya la ou pa reflechi mezanmi sou menm kabann nan makomè. Dosye moun pa dosye m papa. Mezanmi. Ou pa ka di dosye moun pa dosye w Nadia. E pa makomè m ou ye? Non men. Non, Nou pral fini. Dosye moun, dosye ou pa ka kriye a. Dosye moun pa dosye m. Ou konprann? Ou apre dosye moun pa dosye m nan l ap di l ale. Nou te di dosye moun pa dosye m. Mwen chache ba nou. M ap vini, lè fin rantre dèyè la ou menm ou leve w ale. Retounen pran l. Nadia ap ret chita? Nadia ap ret chita. Action. Mezanmi! Sa di wi, sou menm kabann nan. Antouka dosye moun pa dosye m papa. Ah, m leve pitit mwen chache yon bagay. Manje pitit. Ah, m ap vini. Papa. Kò. Atis sa ou pa ka kriye nan sèn. M te kriye deja, m gen dwa pa kriye jodi a, I don't know what happened. But ou sonje m te fè l. Manou son chanpyon nan sans lan. M te fè l, m te fè l kay Manou son chanpyon wi. M te fè l kay Manou. Ok, premyè sèn. Dlo pa sot nan je l. Manou kriye dlo pa sot nan je l, but m te kriye deja. Ok. M te kriye nan sèn, m kriye. Premyè sèn ou atis. Menm nen m fè dlo. Nou fèk kòmanse kounye a la. Donk kounye a la ou wè Simon la? Istwa a ap avanse la kounye a la. Li poko, istwa a poko kòmanse non. Ok, premyè sèn nan. Sonje aksyon nou non bagay. M ap ladann tout moun ap ladann? Talè. So, mwen ou ret la kamera timoun. I gotta get everybody mad.